Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Kòman sa ye nan moman pou demand ki deja fèt pou viza Kolonbi yo? M panse plizyè moun te remake ke m te pibliye yon viza ki te sòti, e m panse petèt yon moun ki te pran san l pou l te li viza a, ap wè ke viza sa te sòti Brezil, São Paulo. Pa bliye, moun k ap mande viza yo gen de moun ki an Repiblik Dominikèn, e reyèlman m kapab di se jodi an ki gen, se espas ki gen plis moun ki bloke nan moman an pou kesyon viza tranzit Kolonbi sa, paske te gen yon kantite moun ki ap sòti Sendomeng pou vini Brezil, sòti Sendomeng pou ale Meksik, sòti Sendomeng pou ale petèt lòt kote, kote yo t ap tranzite pa Kolonbi avèk Avianca oubyen avèk Viva Air. Malerezman, nouvèl yo poko twò pozitif, sitou pou moun ki fè demand yo Sendomeng. Jiskaprezan mwen wè 3 ka diferan. Gen de dosye ke yo di ki inadmisib. Petèt yo di ke pou yon rezon oubyen pou yon lòt, yo santi ke yo pa konpetan pou ke yo analize dosye sa. Sa vle di, si ou vle repeye yon lòt frè analiz ankò, refè yon lòt demand nan moman, san pwoblèm. Paske yo sèlman di w ke dosye an li inadmisib. Si yo di w ke dosye a li requerida, sa vle di ke gen dokiman adisyonèl ke y ap mande w. E yonn nan dokiman yo mande anpil moun ki fè demand lan Sendomeng yo, se dokiman ki pwouve fon ke ou genyen pou fè vwayaj ou pral fè a. E dokiman ke konsila a te mete sou sistèm lan ki kapab pwouve ke w genyen fon yo, se extrato bancario 6 dènye mwa yo. E nou konnen Ayiti se yon peyi kote majorite moun pa gen yon kont an bank. E menm moun ki gen kont an bank lan, m gen yon kliyan maten an ki al nan yon bank pou l al mande yon extrato bancario, yo mande l plis pase 38 dola ameriken pou bank lan sèlman enprime yon fèy papye ki gen istorik tranzaksyon ke moun nan fè sou kont li an. E m konnen ke bank an Ayiti yo te gen yon sistèm ki fòkè, men mezanmi, sa vrèman absid. Paske isi an la Brezil, si m bezwen extrato bancario, m gen 3 fason m ka jwenn li. Yonn nan premye fason yo se monte sou internet banking, pran extrato ke m bezwen an. Si m bezwen yon extrato tou, m ka ale nan machin elektwonik yo, mwen pran l. E gen de enstitisyon ki konn mande fòk extrato a genyen so bank lan sou li. Swa mwen menm mwen enprime l, m al nan bank lan, yo mete so yo siyen sou li, oubyen m al nan bank lan, yo tou fè sa pou mwen, e m pa gen pou m peye menm yon santim pou sa. Paske mwen deja, bank lan dwe m sèvis sa, le fè ke mwen deja gen yon kont lakay yo. An Ayiti, fò w peye 38 dola ameriken sèlman pou yon extrato bancario. M twouve sa vrèman absid. E twazyèm posib repons ke yo bay anpil moun deja, se ke yo deja nega demand ou an. Yo deja pa apwouve demand viza. E nan ka sa, li pi grav li menm. Paske lè yo di w ke dokiman, ke demand ou an inadmisib, sa vle di a nenpòt moman ke w vle, ou ka chwazi fè yon lòt demand e mete dokiman adisyonèl nan demand ou an. Lè yo di w ke dosye w lan requerida, yo deja mande w dokiman yo, ou pa gen pou w repeye yon frè etid, kounye a lè w fin voye dokiman yo ale, yo pral di w si yo apwouve w oubyen si yo pa apwouve w. E twazyèm nan, lè ke yo deja di w ke yo pa aksepte demand ou an, yo deja refize w viza, yo di w pou tann 6 mwa omwen ankò anvan ke w aplike pou yon lòt viza. Sa vle di si w te gen pou pase pa Kolonbi, pratikman se yon opsyon ke w deja pa genyen ankò si yo nega demand ou an. Pa bliye sa m te deja di nan videyo ke m te sòti nan semèn pase an. Si yon moun ou pa deja gen yon biyè nan men w ki pase pa Kolonbi, swa nan Viva Air oubyen nan Avianca, li pa nesesè ke ou al fè demand lan ankò, pito ou achte biyè davyon w. Si w prale Meksik, swa nan Aeromexico ki gen vòl dirèk de Santo Domingo a Mexico, oubyen nan Latam ki gen vòl sòti Sendomeng, sòti Punta Cana ki fè eskal Lima pou ale Meksik. Moun k ap vin Brezil yo, pa bliye nou toujou gen opsyon Latam lan, ki gen yon vòl ki sòti Punta Cana, fè eskal Pewou, Lima, pou vini Brezil, e toujou gen opsyon vòl Gol ki genyen vòl dirèk. Se vre ke m konnen pri sa yo pi chè ke Avianca, ke Viva Air, men olye w al chache achte yon biyè davyon pou w al fè yon demach dèyè yon viza tranzit ke w pa menm konn si w ap jwenn, mieux vaut ke ou deja fè l nan yon konpayi kote w konnen w pa bezwen viza tranzit. Pou moun k ap sot Brezil yo, yo gen yon chans paske pa bliye, moun sa yo gen plis dokiman, jeneralman yo gen yon stabilite yo kapab plis montre ki pèmèt ke yo jwenn li. Gen de moun ki te fè demand lan isit Brezil ki pa t voye extrato bancário yo 6 dènye mwa yo, konsila sèlman fè yo konnen fò yo voye dokiman, yo voye dokiman, viza apwouve, yo peye viza e yo jwenn viza yo. Sa se pou moun ki fè demand yo isit nan konsila Brezil yo pou moun ki prale Sendomeng pa egzanp. Yon lòt enfòmasyon enpòtan, m pa konn jiska kilè petèt y ap kenbe l konsa, jiska moman sa, Viva Air kite moun k ap anbake sòti Brezil pou ale Sendomeng yo anbake san ke yo pa mande yo viza tranzit lan malgre yo fè koneksyon Kolonbi. E m konn di sa deja depi epòk Copa m t ap di sa, se yon viza tranzit ki pa itil ou anyen. Paske moun nan anbake Brezil, konpayi avyon an kite l anbake, li rive Kolonbi li pase e li rive Sendomeng nòmalman san pwoblèm. Donk si jodi an ou gen yon biyè Viva Air nan men w pou w al Sendomeng, nenpòt jan sa ye, prezante èpòt lan avèk tout afè w pou vwayaje nan jou w gen vòl lan, paske li fò pwobab pou ke yo kite w anbake. Jiska kilè y ap kenbe l konsa, mwen pa konnen, men jiska maten an ki se 11 out lan, mwen gen moun ki anbake nòmalman nan Viva Air pou ale Sendomeng san ke yo pa genyen viza tranzit lan. Nan moman sa, nouvèl la poko enteresan pou moun k ap fè demand viza tranzit Sendomeng yo, paske anpil ladan yo, yo kòmanse ap reponn, swa yo mande dokiman adisyonèl ke moun yo pa genyen, oubyen yo deja refize demand moun lan. E n ap kontinye swiv evolisyon dosye sa pou ou e vini avèk nouvote, pou ou vini avèk enfòmasyon nouvo a chak fwa ke nou gen de eleman nouvo, enfòmasyon nan dosye viza tranzit Kolonbi sa. Pa bliye non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.